bien de bon? Kijan nou ye? Kijan nou santi nou jodi a? M pote yon lòt videyo pou nou. Nòmalman, nou konnen nan videyo m yo, m toujou pataje yon vèsè ansanm avèk nou. Men jodi a, m p ap pataje yon vèsè, men m vle pataje yon ti sitasyon pozitif ansanm avèk nou, ki di, Ne mettez jamais la clé de votre bonheur dans la poche de quelqu'un d'autre. Se yon sitasyon de Charlie Bird. Pi, se sa m te vle pataje ansanm avèk nou. Pi, se sa, m p ap jis pataje jis vèsè. M jis vrèman renmen de zafè pozitif. Pi, se sa m fè, m pataje l ansanm avèk nou. Pi, jan sitasyon an di, kle bonè lavi w, piga w mete l nan pòch on lòt moun. Ok? Ok, kenbe afè w pou ou. Jodi a n ap fè manje, jan nou ka wè an, n ap fè on ti diri ansanm avèk djondjon, ansanm avèk boulèt. Bon, m sispann pale sou bagay yo, paske se pa mwen menm ki pral manje l. Gon bon distans ant mwen menm ansanm avèk bòl yo. Ok, donk m p ap pale sou manje an vrèman. Donk, e jan nou konnen an, mwen toujou ap swiv nitrisyonis lan pou ede m pèdi pwa. Donk, bagay sa yo, se pa mwen k ap manje yo. Se poutèt sa m pa fè twòp resèt manje. M t ap tann sè m nan tounen pou m kapab kòmanse fè resèt manje yo, pou m ka gon moun ki ka manje yo, paske lè m fè yo, m bezwen moun pou manje yo, paske mwen m pa ka manje yo. Pi, se sa, li di m gon zanmi l ki di si m fè yo, li pa gen pwoblèm vin chèche l pou l manje. L ap kontan vin chèche manje an, epi y ap manje l. Donk, m di ok, m ap fè sa jodi an. M gen yon zanmi m ki te mande m pou m fè yon videyo pou kijan yo fè boulèt ansanm avèk diri kole. Donk, m ap fè yon ti diri ak djondjon ansanm avèk yon ti boulèt. Pi, si nou anvi konn kijan mwen menm mwen fè resèt pa m nan, gad videyo a jiska lafen, sa ap fè m plezi pou mwen pataje ansanm avèk nou kòman mwen fè manje sa. Pi, si w poko abòne, m ap envite w ale fè sa kounya. M ap envite w ale pataje chèn sa ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon vwazen w, tout moun ke w kapab pataje l ansanm avè. Sa ap ede chèn mwen an grandi, sa ap ede chèn mwen an avanse. Se sa, m ap mande nou pataje pou mwen. Kite yon kòmantè pou mwen lè n fin wè resèt lan. Si se pa konsa ke w fè pa w lan, ou ka kite yon kòmantè anba a, pi di m kisa m te mal fè, kisa ke ou menm ou t ap fè diferan. Mwen ouvè avèk tout kòmantè, pi se sa. M ap kòmanse, m ap pral montre nou engredyan ke m pral itilize pou m fè boulèt la an premye. M ap kòmanse ansanm avèk marinen vyann mwen pou boulèt la toudabò. Men nou prale ansanm avèk engredyan pou sa yo, ki se m gen 1 liv de vo ache. 1 liv de vo ache. M gen 2 tranch pen ke mwen mete tranpe la, l ap tranpe nan lèt. M mete l tranpe nan lèt, ou ka mete l tranpe nan dlo si w prefere. M panse mete l tranpe nan lèt la ap ba l yon bon ti gou. Donk mwen mete l tranpe nan lèt pito. Se sa. 2 tranch pen, ok? Epi la mwen gen yon pòmdetè ke mwen te bouyi e ke mwen jis kraze ansanm avèk yon fouchèt. Epis ayisyen ke m te blende, ke m te prepare. Kòm lòt epis ke m pral itilize. So la m gen yon ka de pwavwon wouj koupe kanmenm piti. 2 gous day ache. On demi onyon blan koupe piti tou. Pi la mwen gen pèsi ache, epis a steak, sèl e pwav, pi epis complete season. Si w pa gen complete season nan, se epis sa ke m te montre nou deja ke m renmen e ke mwen itilize. Ou ou ka itilize adobo alaplas, ok, oubyen magi, ou ka met magi. Donk, nou pral kòmanse. An tou premye lye, sa m pral fè, m gen paswa m nan la, mwen prale retire pen an ki te nan lèt lan. Nou pral byen pase l pou nou ka retire tout lèt lan ladan l. Epi an menm tan n ap pwofite pou n byen kraze pen an tou an menm tan. Ke nou pral ajoute nan vyann nan. Answit, n ap rajoute pòmdetè lan ke n kraze an. M rajoute 2 gwo kiyè epis ayisyen. 2 gwo kiyè konsa. La nou pral rajoute tout rès engredyan ke nou gen yo. M pa mete twòp sèl paske epis mwen an te deja gen sèl. Donk, m pa rajoute twòp sèl la. There we go. M tèlman pa manje piman, m bliye ke m p ap fè manje a pou mwen, donk m pa t di nou pou nou rajoute yon ti piman pike. Si nou manje piman, nou ka rajoute piman vyann boulèt nou an, ok? Donk m pral fè sa kounye a, vu ke se pa pou mwen m ap fè l, m ka rajoute nan piman, yon piman pike ladan l. Donk m ap rajoute mwatye. Mwatye ta sipoze ase. Asire nou ke nou gen farin pou boulèt lan, pou n ka fri boulèt lan aprè ansanm avèk lwil. M deja gen lwil mwen sou fou an. Donk lè ke vyann nan byen melanje, m ap mete l apa pou kounya. M ap mete l akote pou kounya, epi m ap kòmanse fè diri m nan, pi m ap fri boulèt la lè m prèske toufe diri an. Tout sa ke m pral rajoute pou diri an, donk nou gen lèt koko a, ok, m gen epis ayisyen an la, m gen 1 tas pwa vè, 2 tas edmi diri jòn, diri ke m itilize an se diri sada, m pa konn si nou ka wè l byen, m itilize diri sada. Ok, m al eksplike nou sa. Mwen gen vrè djondjon, ok? M gen vrè djondjon an. Si nou ka wè, m gen vrè djondjon an. Men li pa fasil pou jwenn vrè djondjon isit. Sitou kote m rete a, li pa fasil pou jwenn vrè djondjon. Donk, m pa pral gaspiye ti djondjon. M pa pral gaspiye ti djondjon m nan, donk m ap itilize magi djondjon. Antouka, menm teknik ke m t ap itilize pou vrè djondjon an, m pral itilize menm nan pou magi djondjon an. M pral mete l bouyi pou m ka gen dlo djondjon an. Vwala. Ok. Donk, kisa m pral fè ansanm avèk ti sak te sa? Ti sak te sa, ou ka itilize, kòman yo rele, yon cheese cloth. Yon twal fwomaj, yon bagay konsa ke w ka itilize. Men mwen, vu ke m pa genyen, m itilize sak te an. M jete te an ki anndan lan, m vin gen sachè te an. Ok? Mwen ouvri l. Epi m pral rajoute melanj epis sa ke m te genyen an. M di nou melanj epis sa se yon melanj epis italyen ki genyen. Ok, li gen ten, rozmari, pèsi, oregan, soj, bazilik. Mwen rajoute poud jiròf ladan l. M ap rajoute yon lay ke m kraze l pou gou a ka sòti ladan l. Ou mare l konsa, ok, li vin ba ou yon ti sak, yon ti sak konsa ke ou pral ka lage, ou ka lage l nan manje w. Mwen konn renmen mete l nan vyann mwen lè m ap bouyi vyann, m lage l nan diri m tou, epi li degaje bon savè nan manje an. M genyen la, m genyen, anplis m genyen zonyon, on ti zonyon ke mwen prale fri nan lwil mwen. M gen yon grenn magi krevèt. M gen yon piman. Sèl avèk pwav epi m genyen complete season. Ok, kounya diri an toufe. Pi la m pral kòmanse fòme boulèt mwen yo. Pi yon bagay ke m ap di nou, si nou vle konnen si boulèt lan gou, piga nou goute vyann kri an, fri on boulèt epi pou ka wè si l bon gou l konsa. Ok. Ke nou ap pase nan farin nan. M gen farin nan la. Ok. Ke nou pral pase nan farin nan. La se sa m pral ekri, m pral ekri sè m nan pou l kapab rele zanmi l lan, pou l di zanmi l lan vin dèyè manje a, paske m pa vle wè manje a devan je m nan ankò, paske si l rete devan je m nan, m ap manje ladan l, e m pa vle manje ladan l. Donk se sa. M di tout moun mèsi ki te fin gade videyo a, si w te rete jiska lafen, mwen di w mèsi, on gwo mèsi. Epi jan m toujou di nou an, pa bliye ale abòne ansanm avèk chèn nan, pataje, epi kite on kòmantè pou mwen ansanm avèk on gwo thumbs up anba videyo a. Ale klike sou ti bouton subscribe la, subscribe anba videyo a, ti bouton wouj la, silvouplè. Epi pataje l ansanm avèk lòt moun si ke nou te renmen ti videyo sa. N a wè lòt semèn nan yon lòt videyo. E m vrèman swete ke nou te renmen videyo sa. Bye!